Kòmande jounen, pran kontwòl desten ou, e avèk lafwa, mache nan viktwa. Jounen, nou kòmande. Jounen, kòmande jounen. Emisyon ki ba ou pouvwa pou dirije chak maten. Jounen, kòmande. Jounen, kòmande jounen. Bonjou, bonswa, tou depan de kote ou menm ou branche emisyon pa w la e nan lè ke ou menm ou branche emisyon pa w la ki se Kòmande jounen w an, ami entènot. Nou rantre lakay ou ankò yon fwa pou nou kapab motive w pou w pran desten w an men, pou w pran desten w an men, pandan ke ou pran desizyon w sou le plan espirityèl, pou lapriyè, pou brize chèn, e pou deplase montay, tout fòs enfènal ki sou vi w. Enben, dan lapriyè, devan le Senyè, devan le twòn, ou kanpe pou brize tout sòtilèj, men an menm tan, e n ap kòmande jounen nou o pwendvi entèlektyèl, sosyal, ekonomik, sou tout pwen, nan tout fòm, n ap kòmande jounen nou. Amèn. Byen, e jodi a nou pral dekouvri kijan yon senp mèsi ka chanje direksyon jounen nou. Èske w la? Nou pral pale sou pouvwa rekonesans. Ou ka pran remèsiman kòm yon senp choz. Ebyen, n ap di w, ou twonpe w. Tande m, ou twonpe w. Èske w te konnen fason w kòmanse maten w, oke, pou n pa di kòmanse jounen w, ak yon kè ki kontan ka detèmine siksè tout rès jounen an? Èske w te konn sa? Trè byen, trè byen, trè byen. Kisa rekonesans lan ye? Kisa rekonesans lan ye? Rekonesans lan nou kapab di se pa sèlman lè yon moun rann ou sèvis, oke? Men se pito yon eta despri. Yon eta despri. Se pa sèlman lè yon moun rann ou sèvis, men se pito yon eta despri, yon kapasite. Se kapasite ou genyen pou w wè sa k ap mache byen nan vi w, pou w wè sa k ap mache byen nan vi w, olye w konsantre w sèlman sou sa k manke, sou pwoblèm ou, sou, m pa konnen. Olye w konsantre w sou sa yo, ebyen, ou aprann, wè sa m vle di w, met aksan sou sa k ap mache byen nan vi w, sa w gentan genyen deja, e èske w wè sa m vle di w, tout sa, sa pral ouvè pòt rekonesans sou vi w. Depi w se yon moun ki konsantre w sèlman sou sa w poko genyen, sou sa w ka, sou pwoblèm ou, ebyen l ap difisil pou w mennen yon vi de rekonesans, oke, pou w di moun mèsi, pou w di Bondye mèsi, paske w ap santi w poko satisfè, w ap santi w ensatisfè, ou wè sa m vle di w? W ap santi w ensatisfè, kounye a, ou p ap pran letan pou w remèsye Bondye, ou p ap pran letan pou w remèsye yon moun ki fè yon senp choz pou ou nan vi w, w ap tann se lè yo fè gwo bagay pou ou, ou konprann? Bon, lwen de la, se pa sa l ye, se pa sa l ye, dakò? Enhen, ki pouvwa remèsiman an genyen nan vi nou? Lè w di mèsi, ou voye, tande byen, yon siyal pozitif nan sèvo w ki redwi estrès ak kòlè. E lè w di mèsi, se yon pòt ke w ouvè. Èske w wè sa m di w? Se yon pòt ke w ouvè pou ke ou genyen plis ke sa w resevwa. Alelouya! Wi, ou kapab kòmande jounen w pa yon remèsiman, pa yon remèsiman. Paske pa bliye m sot di w konsa ke lè w di mèsi pou kèlke choz, oubyen w di mèsi, se yon pòt ke w ouvè pou resevwa plis bagay ke sa w resevwa. Ou mèt met aksan sou sa, met aksan sou sa. Pa sote sou telefòn ou kou w leve le maten. Non, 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 pa sote sou telefòn ou kou w leve le maten. Lè w leve, aprann pran kèlke minit pou w di Bondye mèsi dabò. Premyèman, pou souf lavi ke l ba ou. Dezyèmman, paske l ba w opòtinite pou w viv toujou. Paske gen moun se jou yo wè a yo konnen. Yè w te wè yo, demen maten ou tande yo pa la. Ou konprann sa m vle di w, men ou menm Bondye fè w gras, ou leve nan yon lòt jou. Aprann di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi pou kote ke ou dòmi an. Gen moun ki pa gen espas pou dòmi. Gen moun ki pa menm gen kote pou depoze tèt yo. Èske sa m vle di w? Aprann di Bondye mèsi pou kabann kote ou te dòmi an, pou espas kote ou te dòmi an, pou kay kote ou te dòmi an, pou oksijèn ou ka respire byen an. Aprann di Bondye mèsi. Si w ap chèche bagay pou di Bondye mèsi, w ap jwenn twòp bagay. E lè w di Bondye mèsi konsa, pou souf de vi an, ebyen, se di w di l ban m plis souf de vi ankò. E lè w di l mèsi pou dat sa w ko wè nan ane sa, se di w di, ou di mèsi pou w ka resevwa dè e dè dat sa ankò nan lòt ane, nan lòt, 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 lòt ane. Aprann di Bondye mèsi, se pòt ou louvri. Epi poze tèt ou kesyon lè w leve le maten, kiyès ou dwe remèsye pandan jounen an? Pa sèlman paske moun nan fè yon bagay pou ou. Wi, w ap seleksyone moun ki fè yon bagay pou ou, swa yè, pandan semèn nan, oubyen kèlkonk, men osi aprann e di moun mèsi pou de senp choz ke yo te fè. Ou wè sa m vle di w? Di moun nan mèsi pou yon senp konsèy. Se vre, li pa yon gwo palto, li pa yon bishòp, li pa yon sesi, men pa li menm Bondye gen dwa pase, li ba w yon konsèy, epi w wè l te itil ou, aprann rele l, menm ke l pi piti pase w, rele l di l mèsi. Mèsi pou konsèy li te ba w, mèsi pou tèl pawòl li te ba w, mèsi paske li te di w pa fè tèl bagay. Lè w vin reyalize vo fè w pa t fè l la, li te gen rezon. Aprann di moun yo mèsi, mezanmi. Aprann di mèsi, aprann di mèsi. Remèsiman li fè w kite plenyen. Gen de lè ou plenyen plis. Ou plenyen plis paske ou pral fokis sou sa w poko gen, ou pral fokis sou pwoblèm, ou pral fokis sou yon seri de bagay k ap boulvèse w. Men lè w aprann bay remèsiman oubyen aprann di mèsi, li chanje plent yo an kè kontan. Olye w di, mwen gen anpil travay jodi a, w ap plenn, w ap plenyen. Mezanmi, di w, olye w di, non, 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 di mèsi paske mwen gen yon travay ak kapasite pou m reyalize pwojè m yo. Mezanmi, di w, di mèsi paske ou gen kapasite. Di tèt ou mèsi paske, le Senyè te chwazi fè w konsa, e li menm tou, e pye w sipòte w, chak maten w leve w pral travay, di pwòp tèt ou mèsi, di pwòp tèt ou mèsi, an debi de tou, renmen tèt ou dabò. Èske sa m di w, M 3 3, lanmou an kòmanse sou tèt ou, kòmanse renmen tèt ou, renmen zye w, pa gade sou sa moun ap di w, oh gad gwosè l, li fat, li big, li sexy, li zo, li se non, si e konsa w ye, konsa w te dwe ye, lè pou w gwo a, w ap gwo, lè pou w e kase a, w ap kase. Gen moun, paske lòm nan pa konn sa l bezwen, lòm nan pa konn sa l vle. Ou ka wè ou tèlman mèg la, lòm nan pale w mal, pale w mal, pale w mal. 2, 3 jou Bondye ouvè yon pòt pou ou, swa w ap travay, kè w kontan oubyen kèlkonk, w ap pran ti gwosè, oh gad gwosè l, kote w wè la gwosè sa? Sa di, si w ap viv pou satisfè lòm, ou cho, tande, ou nan pwoblèm, tande. Ebyen, di, aprann remèsye tèt ou. Remèsye pye w paske chak maten w leve, li gen le kouraj pou l mennen w kote w pral travay la. Zye w li fè w wè, e toujou remèsye yo, di m deklare sou nou, se pou n toujou la. Di zye w, anyen p ap pete w. E menm ke dyab ta fè planifikasyon sou ou pou l pete w, m rann yo san zefè. Deklare sou pye w, deklare sou men w, menm jan Pè de la fwa m t ap di l, li di, gen dè entèsesè k ap lapriyè pou chak bagay nan kò l, chak, wè sa m di w, chak pati nan kò l, gen zye l, gen nen l, gen bouch li. Gen de moun k ap lapriyè espesyalman pou yo. Ou konn poukisa? Aprann di Bondye mèsi pou zye apot la, paske toutotan zye l la, li gen kapasite pou l wè, wè sa m di w, pou l mennen ministè a, li gen kapasite pou l wè yon seri de bagay, pou l wè, l ap gen kapasite pou l wè si m kwochi, si m ap byen mache, enben pou l dwate m, pou l ban m konsèy, pou l di entèl non, sa w fè a pa bon, entèl, non, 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 fè tèl bagay. Enben, ou wè, li pa ka gen pwoblèm nan zye, li pa ka gen pwoblèm nan zye. E sa fè fò n lapriyè, fò n di Bondye mèsi pou zye. Men sa m di w, zye sa w ap itilize chak jou w pral travay, ou sou devan yon laptop, ou devan òdinatè, w ap ta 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 ta. Zye sa, wi, se pou ou li ye, se vre, men konbyen fwa ou pran le tan pou w ap di Bondye mèsi, non sèlman pou ou, tèt ou, men w ap se tèt ou ankò. Epi, non sèlman di Bondye mèsi pou zye sa l ba ou, zye a pa gen anyen, epi deklare sou zye a tou, di zye m, ou p ap janm pete, ou p ap janm gen pwoblèm, ou p ap janm gen maladi. Lè w leve le maten, ekri 3 bagay ou rekonesan pou yo depi nan maten bonè. Ok, ekri 3 bagay ou rekonesan pou yo. Non sèlman w ap di Bondye mèsi, men Si se ta yon bagay ki merite yon moun ke w seleksyone pou w remèsye l pandan jounen an, fè sa. Èske w tande m? Fè sa. Voye yon mesaj bay yon moun ou pa t di mèsi depi lontan, depi yon bon moman moun nan te fè yon bagay pou ou, chèche moun yo. Gen de moun ki te fè yon bagay pou ou, ou pa t remèsye l oubyen ou pa t di l mèsi jan pou w di l mèsi an. Chèche l, chèche l pandan jounen an oubyen chèche kontak li sou telefòn ou. Voye remèsiman bay moun sa. Di byen fò, jodi a mwen chwazi wè bèl bagay nan lavi m, mwen chwazi fè yon bèl bagay nan lavi m, se aprann di mèsi. Amèn. Aprann di Bondye mèsi, aprann di tèt ou mèsi, aprann di antouraj ou, kèlkeswa sa yo fè pou ou, kèlkeswa moun k ap viv nan antouraj ou, aprann di yo mèsi. Ok, rekonesans se yon zouti, plis ou itilize li, se plis lavi w ap vin pi bèl, pi lejè, epi w ap atire plis benediksyon, w ap atire plis bagay nan vi w. Èske w tande sa m di w la? Rekonesans se yon zouti, plis ou itilize l, se plis lavi w ap vin pi lejè, lavi w ap vin pi bèl, epi w ap atire plis benediksyon. Met aksan sou sa. Se pa moun ki kontan yo ki rekonesan. Se moun ki rekonesan yo ki toujou kontan. Se te yon plezi pou nou, se te yon plezi pou nou te ansanm. Al kòmanse kòmande jounen w pa yon remèsiman, pa yon remèsiman, epi kòmanse jounen w lè w leve pa de remèsiman a Dye, epi chèche de moun ke w pa t gentan di mèsi pou aprann di yo mèsi. De moun tou, wè sa m vle di w, e ke w te bliye aprè yon sèten tan, aprann di yo mèsi. Kòmanse jounen an konsa, kòmanse jounen an konsa epi w ap wè ki valè benediksyon, ki valè pòt k ap ouvè sou vi w, ki valè kè kontan, lajwa k ap ouvè sou vi w. Tande! Ebyen fè sa non, fè sa non. M voye w ale wi la, m voye w ale, al fè sa, kòmanse fè sa depi maten an, e poukwa pa pandan tout semèn nan kontinye fè sa epi m ap tann temwanyaj ou anba kòmantè la. N ap tann ou pou yon lòt emisyon Kòmande jounen w, ke Bondye kapab beni w davantaj.